kouzen, ban m yon ide de ti avyon ki sou paryaj lakay la non. Nan de ti jwèt sa li gen kòb ladan l wi, ti kouzen. Ban m yon ide non. Ay m bezwen jwe tou. Yo di m li bay kòb tou. M bezwen jwe ti avyon an ti kouzen, fè m jwe l. Ay m pa konprann li. M a di chak lè m ap gade m wè l vole. Sa t fè w pa al manje ti kaka kri avèk kòb ou a? Sa w konnen jwèt sa nan griyen dan a moun? Hein? Sa w konn jwèt sa nan griyen dan a moun? On jwèt ou ka ap jwe la depi sou on segond avyon vole. Exact les garçons! Allez moi ça! Li fè w gaspiye tout kòb ou, m tande pou m ba w yon ide. Ki ide m pral ba w de li la? E sa. Enben, m ap ba w yon ide. Tann mwen. M konnen yon avyon ki ka fè w vann kay manman w nan. Monchè nan gyèt manman w! Yo, a vre!